Quelle est la différence entre ces quatre mots d'anglais? Let's go! Photo, photograph, image, picture. Encore une fois, établis pour moi la différence entre ces quatre mots d'anglais. Photo, photograph, image, picture. Nan videyo leson sa, nou pral wè de nosyon danglè baze sur la photographie. Nou pral gen pou n wè pwononsiyasyon kèk mo souvantfwa moun yo mal pwononse nan domèn fotografi an, e nou te kapab di nan vi kotidyèn nan menm nou itilize mo sa yo chak jou, men nou mal pwononse yo kèlkefwa. Epi nou pral gen pou nou wè de ekspresyon ki gen pou wè avèk fotografi e ankò de bagay ke nou fè, nou di chak jou. Finalman, nou pral wè kèk erè nou dwe evite. Talè, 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 Kendy. E si toutfwa nou moutre moun yo kèk pati nan kamera, kòman pou yo pwononse yo an anglè? Sa w panse? Sa move, sa move. Antouka, n ap antre nan leson an kanbyen menm paske m panse ke gen anpil moun tankou fotografè yo k ap itilize aparèy e kamera chak jou, men gen de pati ke yo pa konnen, ou pral aprann sa yo jodi a. Enben, pou n kontinye, m ap kite w kòmanse a pati pa w yo. Nenpòt lè w bezwen èd, rele m. Alright. Bon, diferans ki gen antre 4 mo anglè sa yo nou te poste talè lan. Toudabò, n ap kòmanse ansanm avèk image. Kisa image lan ye? Se menm bagay ke nou di an kreyòl imaj lan. Men imaj, se tout sa nou kapab wè. Tout sa, tout objè ke nou kapab wè, se yon imaj. Ok? An anglè nou di image. Men kounya la, ann al wè photo. La prononciation c'est photo. Photo. Nou mete aksan sou premye silab la. Nou di photo. So, photo an kisa l ye? Se yon short form de photograph. Photograph, se sa nou rele foto a. Sa vle di se pa foto yo te konn di otrefwa non, se te photograph. Avèk le tan, yo vin redui son an, nou vin genyen sa ki rele photo. Sa vle di yon pati yo pran nan photograph lan, yo senpleman di photo. Kisa photo an ye? Se yon imaj ke yo pran avèk yon kamera, ok, e limyè tou sa. Nou konnen depi gen videografi e fotografi tou sa, nou gen limyè. Tout imaj yo pran avèk yon kamera, nou rele li photo. Tande diferans ki gen antre image and photo. Imaj se tout sa nou ka wè. Yon foto kapab yon imaj paske nou ka wè li. Men yon foto se yon imaj ke nou pran avèk yon kamera. E nou di photo an li menm, li soti nan mo photograph. Ok? Photograph. E nou di souvantfwa photo. Ok. Mentenan nou genyen picture. Picture lan se repwodiksyon yon imaj. Pa egzanp, yon atis ka gade yon moun, ki se imaj la, epi li repwodui li. Nou rele sa picture. Li fè yon picture. Yon picture kapab yon foto tou. Pa egzanp, kamera a wè yon imaj, li pran foto a. Li kapab yon picture. Ok? Picture se repwodiksyon yon imaj. Men foto li menm li gen pou wè ansanm avèk kamera. Ok? Kamera oubyen video whatever, nou rele sa a photo. Ok? Men picture lan se repwodiksyon yon imaj, li kapab penti, li kapab grafik, etc. Donk se diferans ki genyen antre 4 mo danglè sa yo. Photo, photograph, image, picture. Teacher, kòman yo di fotografi an anglè? Oh, fotografi se yon mo anpil moun petèt mal pwononse. Fotografi an anglè prèske menm bagay la wi. Nou di photography. Photography, ok? Photography. Photography. N ap repete apre mwen. Photography. Fò m repete tou? Bien sûr. Photography. Exactly. Bon bagay. Men senpleman li menm sa avè yon Y li ye, ok? A wi, avèk Y. Ok, photography. Ok, photography. E moun ki pran foto a? Well, moun ki pran foto a, nou rele yo photographer. Photographer. Ok? Photographer. Fò n pa konfonn foto ansanm avèk moun ki pran foto a. Ban m tou pale de sa. Wi, enben, fò w pa konfonn tou photograph avèk photographer. Yeah, exactly. Pa konn si m byen pwononse l. Se byen, se byen. Ou la fò w byen pwononse l. Ok, guys. Foto, nou di photograph. Si m pa vle di photo, m ka di photograph. Men konsa tou, moun ki pran foto a se photographer. Tande, photographer. Si yo mande w pou yon photograph, pa vini ansanm avè de moun ki konn fè foto. Si yo mande w de photograph, pa vini avè de moun ki konn fè foto. Paske moun ki konn fè foto a, moun ki pran foto a, nou rele yo photographer. Foto a menm se photograph. An franse, nou di fotograf, se moun ki pran foto a, men anglè se des faux amis. Donk nou pa ka itilize li nan tèm sa. M panse se klè. Ya, se klè. Kounye a la, èske gen yon adjektif ki soti an anglè ki soti de fotografi? Photographic. Ok. Photographic, se ladjektif. Ok. Men, mwen menm, tout moun konnen, aparèy ki pran foto a, li rele kamera. Kamera. Men, kòman yo byen pwononse mo sa an anglè? Exactly. Nou di camera. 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 Ok. Kòmsi se de son. Camera. Camera. Ok? Where's my camera? Kot kamera m nan? Yes! This is my camera. Yep. Sa se kamera m. No, no. This is my camera. Your camera. Kounye a, m gen aparèy la. M konnen se kamera ki anrejistre l. Camera. Yeah. Kounye a la, kòman yo di anrejistre avèk anrejistreman an anglè? Èske gen diferans ant de mo sa yo? Bien sûr, gen diferans ant de mo sa yo. Diferans lan, se nan pwononsyasyon. Men mo sa yo ekri Yo ekri menm jan. Yeah. Oh. Ok? Yo rele sa omograf. Sa vle di yo gen menm grafik, yo ekri menm jan, menm lèt. Men pwononsyasyon an pa menm non. Ann nou wè. Vèb la nou di record. Record. Sa se le verbe. Enregistrer an anglè se di record. Record. Enregistrement an anglè se di record. Enregistrement, record. Record. You say record. Le verbe c'est record. Record. Enregistrer, record. Enregistrement, record. Record. Vous voyez la différence? Yeah. Donk, se klè, se klè. Trè klè. Record, record. Good. Gon fason ou toujou fè moun yo aprann ki toujou enteresan. Ou fè l avèk mizik. Men nou pral fè l kounye a la. M ap di jis pran montre pati kamera a epi w ap di l an anglè. Yes. Epi mwen m ap di kisa l fè nan kamera a. Ann ale. Ok. Lens cap. Lens cap. Repete, lens cap. Lens cap se bouchon ki bouche lens lan. Lens cap. Lens cap. Lens cap. E bouton sa? Ok, nou di lens release button. Lens release button. Lens release button. Ok. Lens release button. Lens release button. Oh yeah. Lens release button. Lens release button. Enben se bouton sa pou peze epi pou retire ki pati ankò? Pou nou retire lens lan. Yeah. Lens, lantiy. Objektif. Lens. Objektif. Lens. Objektif. Lens. An franse ou di lantiy tou. Lantiy. Ok. You say a lens. Li ekri LENS. You say, lens. Ok, lens. Lantiy, lens. Objektif, lens. E bwatye a? Ok. Bwatye nou di body. Body. Bwatye. Body. Bwatye. Body. Bwatye. Body. Bwatye. Body. Body. E monti kounye a la pou plase lens lan. Lens mount. Lens mount. Lens mount. Lens mount. Lens mount. Lens mount. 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 Ok. Zoom. Zoom in. Zoom out. Zoom in. Zoom out. Zoom in. Zoom out. Zoom in. Zoom out. Pa bliye, on di zoom. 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 Ok, zoom. Zoom. E kaptè a an anglè? Sensor. Sensor. Kaptè. Sensor. Kaptè. Sensor. Sensor. Repete, sensor. You say sensor. Pretty good. E bouton pou m pran imaj la, pou m pran foto a, kòman l rele? Shutter. Shutter. Li soti nan mo shot. Ok? Shot. Tire. Shot. Shutter button. Ok? Shutter button. Sa se pou pran imaj lan. Shutter button. E bouton pou mwen anrejistre videyo a, kòman l rele? Record button. Record button. Record button. Record button. You say record button. Record button. Good. E pati sa pou kote moun yo konn plase mikwo sou tèt kamera a. Ok, nou di hot shoe. Hat-choo. Hat-choo. Isi, hat-choo. Hat, choo. Hat, choo. Hat-choo. E pati sa kote pou m gade pou m pran foto a. Viewfinder. Yeah. Viewfinder. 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 Good. Kounye a nou prale anba kamera a. This is the battery placement. Yep, sa. Battery. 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 Batri. Battery. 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 Batri. Memory card. Memory card. Memory card. Kat memwa. Memory card. Memory card. Kat memwa. Memory card. E anplasman pou mete memory card la. Memory card slot. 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 Good. Screen. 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 A flip out screen. A flip out screen. A flip out screen. Yon ekran ke w ka vire, you say flip out. Chanje, vire, flip out. A flip out screen. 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 E lè m fin fè yon foto, gon bouton pou m peze pou m gade foto a ou gade videyo a. Playback button. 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 Ok. Kendy, kounye a la, si m gon telefòn nan men m, epi mwen pran telefòn nan, m ap fè foto tèt mwen. Sèl mwen ki nan foto a. Kòman yo rele sa? Selfie. Take a selfie. Sa vle di pran foto ou menm. Take a selfie. Selfie. Selfie, S-E-L-F-I-E. Selfie. Take a selfie. Men, yo konn gen selfie an gwoup. Yes. Èske se sa yo di selfie an gwoup? Jeneralman, lè se plizyè moun k ap pran foto an, nou rele sa groupie. Ok. Let's take a groupie. So one person selfie, many people, a group of people, okay? So you say a groupie. Yon gwoup de moun, nou di groupie, ok? So nou pa ka fè yon selfie la, se yon groupie la. Non, groupie because we are two. Ok, good. Ok, e gen de fotograf k ap veye selebrite yo vire tounen pou yo pran foto. Kòman yo rele moun sa yo? Paparazzi. Écoutez bien la prononciation. Paparazzi. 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 You see? Paparazzi. Genyen moun tou, vire tounen, pandan w ap fè yon foto epi y ap fè yon fason pou yo gate foto a, pou yo parèt ladan l, pou kraze foto a menm. Kòman moun sa yo rele? Moun sa yo k ap deranje foto nou rele yo Uncle Buck. Tankou nan maryaj w ap pran foto epi li vin kanpe devan kamera a san l pa menm teni kont de sa, li bay pwoblèm. So nou rele moun sa yo Uncle Buck, Tonton Buck. Talè, talè, m gon lòt bagay pou ou la. Gen anpil medam, lè y al nan gym, epi yo gon fason yo vire pou dèyè parèt. Pou dèyè yo parèt pou yo fè foto a. E tip foto sa yo, yo pa gen non? Belfie. Oh! Lè yo fè foto pou dèyè yo parèt, nou di belfie. This is a belfie. Let me take a belfie. Nou tande, medam? Belfie. Ok. Good. Belfie. Alright? Selfie, groupie, belfie. You see the difference, right? Good. Ok. Selfie, yon sèl moun. Groupie, yon gwoup moun. Yes. Belfie, Foto dèyè. That dèyè parèt. Yeah, ok. Exactly. Good. Good. Kendy, mwen gen kesyon toujou. Kòman yo di prendre une photo an anglè? Ok. Prendre une photo, you say, take a photo. Ok. Take a photo. Take a photo. Take a photo. Take a photo. Prendre une photo. Or you can say, take a picture. Take a picture. Take a picture. Prendre une photo, you say take a picture. Take a picture. Selfie, take a selfie. Groupie, take a groupie. Belfie, take a belfie. Photo, take a photo. Picture, take a picture. Oh, ou gentan bon, wi. Alright, good, good, good. M gon lòt bagay ki rive m. On lè, m al nan yon evènman, epi gon seri de fotograf ki kanpe, yo di, mwen wè flyer nan men yo, yo di, y ap ban m 2 photoshoot pou tan dola. Bagay serye. Wi, 2 photoshoot pou tan dola. Oh. Se mwen k ap di nèg yo, m pa konprann. Èske w ka eksplike m ki diferans ki genyen ant foto avèk photoshoot? Yeah. Photoshoot, jan w di l la, anpil moun fè erè a. Photoshoot, se yon seyans de foto ki gen plizyè foto ladan, nan yon okazyon byen detèmine. Yon maryaj, yon anivèsè, ou kapab pran yon photoshoot ki gen plizyè foto ladan. Yon grenn foto pa ka photoshoot. Ok? So, mete sa nan tèt nou, si w ap pral fè yon photoshoot, gen plizyè foto w ap pral pran. Mesye nan domèn kamera yo, sispann fè erè sa, pa di yon photoshoot pou konbyen. E nèg la di l ap ban m 2 photoshoot pou 25 dola pa egzanp. Sa di l ap ban m 2 seyans foto pou 25 dola. On biyay wi misye ban mwen. Sa vle di ki ka gen yon 80 epi plizyè, plizyè foto ladan. Wi, ka gen nenpòt 100 foto pa seyans. Santèn de foto, ok. Donk se sa, fò n evite sa. Nou di photo, take a photo. Alò, pa bliye, ekspresyon se do a photoshoot. Do a photoshoot. I'm going to do a photoshoot for my birthday. Mwen pral pran yon foto, yon seyans de foto pou birthday mwen. I am going to do, ok, a photoshoot for my birthday. You see, do a photoshoot. Fè photoshoot, you see. How much money do you do the photoshoot? Konbyen lajan w fè photoshoot yo? E kòman m ka di an anglè, mwen renmen fotografi? Ok, mwen renmen, toudabò, gen yon ekspresyon ke w ka itilize, I am really into photography. I am really into photography. Mwen renmen fotografi anpil. I am really into photography. I am really into photography. I am really into photography. You say, I am really into photography. Mwen renmen fotografi. You say, come on, uh-huh. I am really into photography. Pretty good, you say, I am really into photography. Mwen renmen fè foto. Se pa senpleman fè foto, non. Ou ka renmen nenpòt bagay, ou di, I am really into something, ok? Genyen photogenic. Photogenic se moun, nenpòt jan foto a ye bèl. Yeah, m pa konsa. Photogenic. Ou konsa? Non, m pa photogenic. Èske m photogenic? M pa kwè non. Photogenic se moun tout jan foto a ye l bon. Li mèt kouche, l leve apèn nan dòmi, just wake up, moun sa li son photogenic, ok? Kounye a la, si m ap di plizyè foto, kòman m ap di sa an anglè? Ok, jeneralman, pou fè, alò, se plizyè la, pou pliryèl lan byen menm. Wi, wi. Nou te konnen lè yon mo tèmine pa O an anglè, pou n fè pliryèl la, n ap ajoute ES. Men se pa tout kote non, tankou nou te di mango, nou di mangoes. Ok? So, pou photo, nou p ap di photos, nou ajoute ES, men n ap ajoute senpleman S. Photos. Sa vle di photos lan, li fè pati de, lè n al fè yon photoshoot, nou jwenn plizyè photos ladan li, ok? Nou di photo. Some photos. Kèlke foto, oubyen some photographs. Some photographs, oubyen some photos avèk S. You get it? Alright, guys.